Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w pral gade videyo a. Jodi a nou gen yon bagay trè enpòtan pou nou pataje ansanm avè w, men n ap mande w anpil atansyon pou kapab rale ti chèz ba w ke nou pral esplike w. Nou konnen Ti Pinyòl Maya se yon gran aktè ayisyen, komedyen k ap viv aktyèlman la Providencial, ke depi lè sa li kite an Ayiti, se Providencial ke l ap viv e nou konnen Kòk Letan Chofi se yon aktè komedyen osi ki kite Ayiti, k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap travay ansanm avèk Jeff e Kòk Letan li menm li gen yon pwojè la nan moman la ki rele Koreksyon e nou konnen li genyen yon feyton ki rele osi Revè Lavi. Kòk Letan, Ti Pinyòl Mayas se 2 aktè komedyen ayisyen ke tout moun rekonèt. Nou konnen Ti Pinyòl Mayas se yon gran aktè komedyen ayisyen ki jwe nan plizyè gran fim deja, espesyalman Les Carolines. Nou konnen deja, nou konnen istwa Ti Pinyòl Mayas se yon gran aktè komedyen ki toujou la pou fè moun ri. Men jodi an gen yon eskandal k ap fèt sou entènèt lan, mwen menm mwen deside pataje l ansanm avè w. Men avan tou, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap mande w pou fè sa kounya paske bagay yo anpil. Nan yon pòs Ti Pinyòl Mayas li menm li sot fè talè a sou Facebook, si ke w poko abòne ansanm avèk paj li a, si w poko ap swiv li sou Facebook, n ap mande w pou fè sa paske gen de seri de bagay ou kapab konnen yo pou kont ou. Jan n ap gade nan foto a la, Ti Pinyòl Maya, li fè yon spòt sou Facebook, ta sanble ke 2 nèg yo yo menm yo nan kont, men Ti Pinyòl fè konnen nan pòs ke l fè a, ou engra anpil baz, fò w sonje premye grenn lapli ki te leve mayi w la. Nou konnen Ayisyen toujou gen ti parabòl ke y ap bay, men fòk ou entèlijan pou konnen de kisa ke y ap pale. Ti Pinyòl pa t mete dlo nan bouch li pou l te reponn Kòk Letan touswit apre Ti Pinyòl Mayas li menm li te dekouvri ke Kòk Letan Chofi li menm l ap pale l mal paske l ap viv Providencial, men ta sanble bagay yo pa tèlman bon pou Ti Pinyòl, Kòk Letan li menm li itilize feblès Ti Pinyòl pou kapab kritike l. Men Ti Pinyòl li menm, li pa pè, li pa krent e li pa mete dlo nan bouch li pou l te reponn Kòk Letan. Gen anpil moun, lè w fè byen pou yo, demen si Dye vle, lè yo wè w ap mal pase, olye pou yo ta ede w, se pale mal, se mal yo pale w. Nan pòs la, Ti Pinyòl fè konnen, ou pa ka ap mache di m ap mal pase pandan ke ou Sendomeng w ap fè pèso, mwen menm m ap fè dola. Waw! Sa se yon vrèman ayisyen. Ti Pinyòl fè konnen Kòk Letan se paske l egoyis ki fè jodi an l ka pale mal de li, si se pa t li menm, pa gen moun ki t ap konnen Kòk Letan. Men si Ti Pinyòl li menm, li te yon nèg ki te vrèman eklere oubyen ki te edike, li pa t menm bezwen reponn Kòk Letan konsa, li te ka annik rele l nan telefòn oubyen pale ansanm avèk prive pou l te di l tou sa ki l ap di l yo, sa vle di lemond pa t bezwen konnen si toutfwa li menm, si e te li menm ki te ede Kòk Letan pou Kòk Letan li menm li te rive kote l ye jodi a. Nou konnen depi yon Ayisyen kite an Ayiti li antre an Repiblik Dominikèn, konpòtman l chanje. Se pou rezon sa a li menm, Kòk Letan li menm, li oblije ap antre nan vi prive Kòk Ti Pinyòl san ke li pa konnen si se Ti Pinyòl ki te ede l pou l te avanse nan sinema ayisyèn nan. Bon, sa pral depann de 2 nèg yo, paske Ti Pinyòl li menm, li pa mete dlo nan bouch li pou l pale, li fè konnen avèk tout piblik la ke se te li menm ki te ede Kòk Letan pou Kòk Letan te rive kote li ye a, li di si se pa t li menm, pa gen moun ki t ap rekonèt Kòk Letan. Di kisa nou panse nan videyo a, de tou sa k ap pale yo, èske Kòk Letan li menm li gen rezon pou l ap pale mal de Ti Pinyòl, pandan Ti Pinyòl li menm li te sipòte l depi lè l te ann Ayiti, si kounye a jodi an li travèse an Repiblik Dominikèn, l ap travay, l ap fè lajan, l ap byen abiye, se gras a Ti Pinyòl, paske si Ti Pinyòl pa t ede l, pa gen moun ki t ap rekonèt li, se sa Ti Pinyòl fè nan pòs ke n ap gade a la. Anpil moun konnen Kòk Letan se yon gran aktè komedyen ayisyèn k ap fè moun ri nan moman la, men ta sanble se Ti Pinyòl ki fè Kòk Letan jounen jodi an pou Kòk Letan li menm li arive ap pale mal konsa de Ti Pinyòl. Antouka, dosye yo anpil, bagay yo anpil, n ap di w pou kapab rete pasyan avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, si gen yon lòt bagay n ap pote l pou ou, nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase antre lavi e lavi aktris nou yo e lavi aktè nou yo. N ap mande w kapab rete pasyan, abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch la, abòne ansanm ak chanèl la, pataje videyo sa paske nou gen anpil bagay pou nou pataje ansanm avè w ke nou pa ta renmen w rate youn ladan yo. Gen lòt bagay toujou ke m ap vini avè yo sou Ti Pinyòl, paske yo pa janm jije yon sèl moun, se 2 moun yo jije. Mèsi paske w t ap tande m ale, babay, tchaw pou yon lòt videyo. Non monchè, sa pa bon menn. M pa renmen sa misye fè a non menn. M pa renmen l. Tankou si 2 nèg yo t ap viv ansanm. Ou te sipòte lòt la. Ok, ou te sipòte lòt la, epi kounye a li vin konnen w ap mal pase. Olye pou l ta ede w pou repanse bagay yo, se mal l ap pale w. Sa pa bon, konprann? Sa pa bon.